Granma! Sa k pase ankò? Ah, genlè w ap prepare yon ti tape la. Ah, monchè, m ap fè yon ti bagay la, m ap prepare yon ti bagay la pou ti mesye yo vin manje pita. Sa vle di la, pita la, m ap pase la, vin manje vyann. Kon bourik. Kòman, fri w ap fri? Non, non, m p ap fri. M p ap fri. Ah, ak sòs. M prepare tout ti bagay, tout ti bagay, ti nwa, ti engredyan, tout bagay nèt. Oh, granmoun. Sa k gen ankò? A di pita la, w ap gen fèt. Si m ap gen fèt. Bon, m konnen lè gen fèt ou fè gwo manje konsa. Ou pa konnen konbyen timoun m gen pou m bay manje? Sa w di m la? Sa di ou gen manje pou tout moun la? Tout moun nèt. Tout moun. Sa di, chak jwenn yon ti moso. Yon ti men. Enben, pita la, pase apre li pase la, la li manje kon bourik. Non, pas ap jwenn manje jodi a. Men, granma, genlè pas renmen bouche anpil. Anpil, anpil. Ah, Dye, gad yon pastè. Lè l preche, li pito bay manje. An, olye li preche, prefere bay manje. Bay manje, bay manje. Enben, granmoun, bay ti moso kanmenm. Enben, m ap bay manje. M ap vide ti chabon, ti bagay la, m mete. Men, granmoun, yo pa konn vin ede w. Vin ede m, vin ede m. M wè yo. Se lè lè a manje a vini yo pull up. Yo tout debake. An bèt. An.